Bonsoir tout le monde. Alò, m espere ke nou va byen nan non Bondye. Jodi a nou pati pou yon lòt videyo kote ke mwen pral moutre nou kòman nou kapab telechaje aplikasyon FL Studio vèsyon update. So, ok. Avan mwen kòmanse, ou menm ki pat ko abòne avèk chanèl YouTube mwen, tou kòmanse fè sa. So, paske n ap vini avèk de videyo ki vrèman enpòtan. Ok, so, abòne, like, kòmante, epi pataje tout videyo m yo pou odyans mwen an kapab elaji. Ok, so, ok, n ap kòmanse. La nou kapab konstate sa se telefòn mwen la ki gen plizyè aplikasyon sou li. So, w ap voye je w anba adwat, m pa di w agoch non, adwat, w ap wè gen yon aplikasyon ki gen yon ti tonton dyab sou li. Li make Happy Mod. Aplikasyon sa a se yon aplikasyon ki vrèman notwa. Aplikasyon sa a gen yon notoryete, lè m di notwa, a vle di li koni. Ok, so aplikasyon sa a, li fasilite w pou w telechaje kèlkeswa aplikasyon ki peyant ou pa gen posibilite pou telechaje sou Play Store, ebyen aplikasyon sa a fasilite w pou telechaje l. Ok, kounye a kòman ou kapab telechaje aplikasyon Happy Mod? Ebyen, ann ale. W ap prale nan Google. Voici, Google. Epi w ap klike sou, etan done ke mwen menm m te gentan ekri l, vwala, w ap ekri Happy Mod APK. E vwala. Epi ou prale nan Happy Mod pou Android. W ap klike sou li. Epi ou prale nan dènyè vèsyon. Epi l ba w posibilite pou w telechaje l. Etan done ke mwen menm, mwen te gentan telechaje l, so m pa bezwen retelechaje l ankò. So m ap sot sou li. Kounye a, m pral klike sou aplikasyon an. Vwala. Mwen klike sou aplikasyon an. N ap tann. So, n ap tann toujou. Hey, you, give me all your Robux. Oh, I don't have any Robux. What? Don't you know how to get Robux for free? Just So, ok, so, sa kèk ti piblisite yo bay. Ou konnen, yo toujou ap bay kèk ti piblisite. Ok, sa se aplikasyon an. Vwala. Yo mande pou mwen telechaje vèsyon ki update la. So, n ap telechaje l. Ann ale. Yo di get now. A vle di, obteni. Wè, yo di konsa pou resevwa vèsyon update la kounya. So, ann ale, n ap mete get now. Wè? Vèsyon update la. So, n ap tann toujou. E vwala. Enstale. Wè? Kounya la, mwen menm m pral vèsyon update la. So, m enstale l. Ok? So, m enstale l. N ap tann toujou. N ap tann. N ap tann toujou. N ap tann. So, ou menm ki bezwen telechaje aplikasyon FL Studio vèsyon update, ebyen, avan ou telechaje FL Studio, telechaje aplikasyon ki rele Happy Mod. Aplikasyon sa a, m gentan di nou kisa li kapab fasilite w fè. Ok? So, pa ezite telechaje l. So, n ap tann toujou. Ou konnen, fò m tann. L ap telechaje. Ah, padon, l ap enstale. E vwala. Kounye a m pral ouvri l. Wè la, mwen ouvri aplikasyon an. Yn fwa ke mwen ouvri aplikasyon an, l ap parèt, kounye a l ap parèt, l ap make search, sa vle di recherche. So, m pral chèche aplikasyon ke mwen bezwen telechaje ki vèsyon update la. Ann ale, n ap tann, n ap peze next. Next. Let's explore. Ann ale, n ap antre. Nou pral explore. E vwala, li di, wè, padon. So, m klike, ok. Li di m konsa. Wè la, m pral klike FL Studio, ann ale. FL Studio. Ann ale, men ni. FL Studio pral parèt. Vwala. FL Studio. Ay. Ok, so yo bay kèk ti piblisite. Ok, so, men ni, vwasi FL Studio. Kounya la, n ap gade, wè yo bay plizyè. So, n ap gade ki dat sa te sòti. Wè, update time. Wè, nan tan li te update la. So, n ap gade, wè, le 14 7 2022. So, n ap desann anba toujou. Gen plizyè, yo mete plizyè. So, n ap ale, nou prale nan mòd. Ann ap gade pou wè vèsyon yo, men vèsyon yo. Yo mete 12 months research available. Ok, so we need the store plugin unlocked. So, ok, wè tout sa yo se vèsyon ki fèt depi 14 jiyè. Ok, sa fèt 24 jen. So, n ap gade. Wè. Sa ye an me. Sa ye an avril. An avril. So, n ap pran sa k anlè a. Ok? Ann ale, ann ale, n ap swiv. N ap pran sa ki anlè a, men ni sa. Wè sa? Sa a se, sa a fèt depi 14 jiyè 2022. Wè vèsyon an? Konprann? Wè, moun ki download li, 7000 moun ki download li. Wè, 7K, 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 ok, 7K. Ok, so, 7000, 7000 moun ki telechaje. So, ou menm, w ap annik klike sou download. W ap annik download li epi l ap monte sou telefòn ou. Etan done ke mwen menm m te gentan telechaje l, m panse ke nou menm, n ap di m tout sa k tonbe, n ap kite yon kòmantè mwen, epi mwen menm, m ap di nou that's good. Ok, so mèsi, rete branche pou next video.